n ap bouje. Nou deside pote yon nouvèl videyo pou nou de yon bagay ki trè enpòtan. Nou pap di kisa l ye men rete swiv w ap wè l nan videyo a. Salitasyon a chak fanatik nou k ap swiv nou sou chanèl nou an. Jodi an nou pote yon nouvo pwodui pou nou ki se definisyon de mo nou souvan ap itilize men poutan nou pa janm konn vrè reyalite, vrè sans mo yo. Nou konn itilize yo pou nou menm joure moun, desann moun, devalorize moun men poutan se nou menm ki nan erè. Ebyen jodi a m swete nou swiv ansanm avè m definisyon de mo sa yo k ap itil nou nan nouvèl konvèzasyon ke nou gen pou nou fè ak tout moun nou ka kwaze sou chimen nou. Mwen swete nou bon vizyonaj. M ap vini ak de mo sa yo. Men kisa yo di sou yon lady an menm tan yon gentleman. Yo di yon lady se yon fanm ki rafine, yon fanm poli, yon fanm parlant. E yon fanm ki pa bezwen gen twò grand edikasyon pase sa, men poutan ki se yon fanm total, yon fanm kapital, yon vrè dam. Yon fanm ki respekte moun, yon fanm ki konn kòman pou l manje, kòman pou l abiye, kòman pou l mache. Se sa ki se yon lady. Anpil fwa nou itilize l pou n di yon lady se yon ti fanm k ap mache, fè tèl bagay, tèl bagay, eksetera. Nou pa prale plis. E pou yon djètlemenn? Yo di yon vrè djètlemenn se yon òm distenge ki genyen yon konpòteman irepwochab, yon òm enb ki pasyan, ki plen edikasyon. Se yon òm ki konn kòman pou l mache nan sosyete, kòman l abiye, eksetera, yon pakèt bagay, yon pakèt bagay. Kisa n panse de lè yon moun ap joure yon moun djètlemenn? Souvan fwa, yo karakterize l pou yo di moun sanble avèk ti vòlè, ti bandi. Yo konn menm pran mo sa a pou yo itilize l pou moun ki tout tan renmen fi, pa egzanp, gen moun ki se coureur de jupe, yo konn ap itilize mo sa yo pou moun sa yo, pou yo di, a w ap pran pòz djètlemenn ou. Men an reyalite, se pa sa. Yon djètlemenn se yon moun ki sosyab menm jan ak tout moun. Menm jan ou kapab di yon prezidan de la repiblik se yon òm ki sosyab, enben mo sa tou ou kapab itilize l pou kèlkeswa jèn nan ki dakò fikse l, kèlkeswa moun nan ki dakò fikse konpòteman l kòm yon konpòteman ki nòb nan yon sosyete. M panse apati de sa yo, nou kapab konprann ke yon vrè lady se yon fanm ki edike tèt li, se yon fanm ki respekte tèt li. Yon vrè djètlemenn tou, se toujou de la menm fason an. Ann pa panse mo sa yo jan nou te konn panse yo oparavan. E yo di konsa tou, pou yon mal, li kesyon de nesans. Pou gason yo, enbyen pou yon òm, li kesyon de laj, men pou djètlemenn, li kesyon de chwa. Kisa m panse se ke ou ka chwazi sèlman yon gason, ou ka chwazi sèlman yon òm, men ou pa chwazi yon djètlemenn. Yon djètlemenn se yon moun ki dakò mete l nan yon pozisyon pou l swiv yon tras, swiv yon chemen, gen yon karaktè chak jou, tout kote l ye, lè l ap pale, lè l ap mache, lè l ap manje. An menm tan pou yon lady, kisa n dwe konprann? E nou menm fanm, anpil fwa kounye a menm, medya yo fè nou konprann ke gason yo, yo gen yon pe, pe valè, oke, mesye yo, nou egal avèk yo, yo pa gen valè, ou konprann, y ap eseye kraze mesye yo pou fè medam yo monte tèt yo. Tande sa byen, lòske yon fanm, li konpòte l etanke yon vrè lady, yon vrè fanm, ebyen sa sisite yon gason li menm pou l byen kanpe. A chak fwa yon fanm, li mete tout bon jès fanm li deyò, tout kapasite fanm li deyò, ebyen se konsa tou yon gason li menm, l ap mete tout pwisans djètlemenn li deyò pou l pwouve ke gason rete gason. Deja, mwen swete nou tout edifye ak videyo sa a, pataje l ak yon zanmi nou, pataje l avèk yon moun ki te joure nou ti lady, afen ke nou menm nou kapab montre l kisa k lady a, montre l kisa k djètlemenn nan. Pataje videyo an, abòne, like, epi kite yon kòmantè.